Zanmi m yo, kòman nou ye? Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. M ankouraje w pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Si w potko renmen paj la tou, pa neglije fè sa. E n ap gade yè, e daprè Garry Pierre Paul Charles, yon tweet ke m wè l fè, li di ke komisè Carl Henry Boucher ta an izolman. E rezon ki koz li an izolman se akoz de yon operasyon ke polisye yo te mennen semèn dènyè a ki te echwe. Yo di se ta nan konivans de komisè sa ki koz operasyon an echwe, ki koz polisye sa yo mouri. E daprè enfòmasyon ke komisè a nan izolman e menm zam li ke yo konfiske. E pou n ale yè, pou operasyon ke lapolis avèk FADA mennen nan Vilaj de Dye, kote yo rive rekipere youn nan blende ki pa t boule yo. Lè nou gade, nou wè anpil moun ap pale k ap di se negosyasyon ke otorite an plas yo fè avèk chèf de gang sa yo pou machin sa a, pou yo rekipere blende sa a. E nou konnen nan tout peyi, nan tout enstitisyon toujou gen yon grenn ki pa bon. Men m pa panse ke otorite ayisyèn yo, pou yo ta rive nan nivo sa a pou se negosye pou yo ta ap negosye avèk bandi, pou yo rekipere yon veyikil ke bandi ta pran, ta touye plizyè ajan ke yo ta genyen. Èske se verite ou pa? M panse nou menm tou Ayisyen. Lè lapolis te fè operasyon an, li te echwe, tout rezo sosyo yo t ap pale ke nou e gouvènman oubyen kiyès sa voye fè masak, Léon Charles voye fè masak, prezidan voye fè masak, premye minis voye fè masak, voye touye polisye. Men si lapolis mennen yon operasyon, yo rekipere yon veyikil ki te reprezante yon danje pou sosyete a, men m panse ke nou ta felisite. Se pa moman ke pou nou ta ap kreye divizyon. Se pa moman pou nou ta ap di bagay ki pa sa. Paske peyi a, dirije l p ap dirije byen, li pa bon pou mwen, li pa bon pou ou, li pa bon pou pitit ou, li pa bon pou pitit pitit ou ki pa ka al lekòl. Li pa bon pou manman w ki pa ka desann lavil la pou l al regle aktivite l. Li pa bon pou ou menm tou ki jèn ki pa ka al nan inivèsite w. Li pa bon tou pou ou menm jèn akoz de ensekirite ki koz pa gen anplwa, menm si pat genyen, men sa vin rann plis moun pap vle vin envesti, paske yo pa, lavi yo pap an sekirite. Men m panse si nou tout nou kolabore, nou tout nou mete men nou ansanm, konsa nou ka konbat gang, nou ka konbat koripsyon, nou ka kwape tout move je sa yo k ap detwi peyi a. Koripsyon sa a ki vin devni jounen jodi a kòmsi se yon bagay ki senp, se yon bagay ki nòmal. Nèg la mèt te vòlè, men depi se nan leta l ye oubyen depi li nan yon enstitisyon kèlkonk, li pa gen pwoblèm. Fòk nou konbat sa, paske jounen jodi a, se fwi sa yo ke nou vin ap rekòlte jounen jodi a la. Se fwi koripsyon, se fwi enjistis sa ke nou vin ap rekòlte. Men m panse nou menm Ayisyen, si n kolabore, nou ka konbat koripsyon e konsa tou gang sa yo, n ap ba yo plas yo. Paske plas gang se prizon. Paske gang k ap mete dèy nan je popilasyon ayisyèn an, gang k ap mete dlo nan je fanmi yo, plas yo se prizon ke l ye. Men m ankouraje chak grenn Ayisyen, an nou pa kite divizyon pote n ale. An nou renmen Ayiti avan tou. Paske divizyon pa pote pwogrè, divizyon pa pote chanjman, divizyon pa janm fè sa k bon, divizyon se detwi l detwi. Ebyen, an nou kolabore pou nou gade kòman n ka sove figi Ayiti. Paske polisye yo, se nou menm ke y ap defann. Polisye yo, se dwa pa nou, se sekirite ke yo dwe nou. Ebyen, si yo fè yon bagay ki bon, an nou felisite yo. E pou yo kontinye, e pou yo mete gang sa yo nan ti soulye yo. Ebyen n konn kiyès li ye deja. Se Frantz Lèsemè se di nèg melon an. Si w potko renmen paj la, pa neglije fè sa. N ap kontre nan yon pwochèn videyo.